Bonjou oubyen bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl paw la ki se Wap Gade, Wap Tande. Ebyen, ou konnen kisa pou fè deja. Chanèl la se yon chanèl ki apèn kreye, nap mande w pou abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou fanmi an ka grandi byen rapid. Ebyen nou prale byen rapid. Jodi a nou vin pale w de Mathias and Georges ke nou tout konnen. Paske m ret kwè anpil nan nou kap gade videyo sa, nou se fanatik Mathias and Georges. Te vin gen divizyon antre nèg yo, Mathias te divize ak Georges. Georges te al fè gwoup pa l, Mathias te al fè gwoup pa l. Ebyen, bòn nouvèl lan, nèg yo retounen ansanm, twoup la ap kontinye jan l te kòmanse a, li gen tout menm manm ke l te debite avè yo, tèlke Choupette, Aselwa, Mathias, Jòj ak plizyè lòt aktè ankò ki fè pati twoup sa. Ebyen nou ba w bon nouvèl la deja, move nouvèl la sèke nèg yo te gen yon chanèl YouTube ki te gen yon pakèt moun k ap swiv yo deja, ebyen yo pirate chanèl YouTube sa, nèg yo pèdi chanèl YouTube lan, yo pa gen menm chanèl yo te gen deja. Yo chache chanèl lan, yo pa wè l, yo pirate l, yo vòlè l. Jan w tande Mathias di nan videyo sa la. Ann gade videyo a. Ou abòne deja, ou reabòne ankò, yo pa di yo vòlè account YouTube nou an. Yo fout vòlè l e pou yo l te ye. E pa pou manman a papa yo l te ye. Yo vòlè l. Reabòne paske videyo a pral sòti. Ki jou ankò? Videyo a pral sòti aprè dmen, 9 è di maten. Reabòne! Yo fout vòlè l, nan e bouwoule m. Yo bloke l. M an kote kont lan pase, m an ti kont lan te lan kont a moun, boup, yo pran l. Kont YouTube Mathias and Georges Haïti a, yo vòlè l. Nou refè yon nouvo, Mathias and Georges Haïti. Al sou YouTube, nou kòmanse reposte videyo. Mezanmi fanatik yo ede nou non. Tchewo. Se pa ti kout pik non. Ebyen nou menm, pa bliye nou la pou n kore sa k bon. Jan Mathias di l nan videyo a nou menm se menm sa nou vin fè. Nou vin ankouraje w al follow, al abone ak chanèl YouTube Mathias and Georges lan. Nou kite lyen an nan deskripsyon an, just klike sou lyen an epi pou abone ak chanèl YouTube Mathias and Georges lan. Pou ankouraje pwodiksyon nasyonal, pou ankouraje komedi lakay, pou ankouraje ayisyen parèy ou. Ebyen, Se la nou kite w, mèsi paske w te gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè si w renmen travay la, epi pataje l avèk yon lòt, bay videyo a yon like si w te renmen l, n ap tounen pou yon lòt videyo, bye bye.